Ou se yon bèl ti gason, you light skin, ou se si, ou se la, ou se lòt bò, ou this, ou that, you artist, you. Tout moun toujou ap di m sa. Sa vle di sa se yon pwen anplis li ye, kòmsi pou m te ka di w nan sans kòmsi, nan sans kòmsi tout moun ka pran m pou bouzen, you feel me? Tout moun ka di, ah ti gason sa, li se yon bouzen, li plen fanm, li se si, se la, se lòt bò. Avèk jan m ap act tou, you feel me? M pa pral reti, m pa pral nye sa tou. But men lè w fè pati de lavi m, se nètman diferan. M pa konn si w konprann. Konprann. Èske m ba w manti? M konprann paske konsa, se konsa lè moun wè m tou yo konsa yo toujou di yon bèl fanm, se yon bouzen li ye. Ok, no problem. Men ki sa m ap di w, sa m ap di w la, èske w pa wè kòmsi gen yon, èske w pa wè sa m ap di w lan tou? Kòmsi jan moun yo ka pale, swa whatever nan chat la oubyen whatever nan sa moun yo ap di an, kijan m aji avè w, kijan m ye avè w? Diferan. M still ap konnen w tou, so. M still ap aprann konnen w tou. M pa ka tande lè w ap di m sa, do, man. M still ap aprann konprann. No, pa okipe moun. Wè, m ap di w sa. Wè, menm si w pa avè m, tou kenbe sa kòm yon leson a whatever nèg ou ta renmen an, pou pa bay gason chans jwe avè w, menm si w ta vin kite avè m. Wè lè w ap, lè yon nèg ap pale avè w, lè w di nèg la w ap aprann konnen l oubyen l ap aprann konnen w, ou ba nèg sa plis tan pou l jwe avè w. I'm for real, listen. Tande m, tande m. Men se premye bagay pou w konnen. Sa moun nan vle w konnen an, e li w ap konnen. Ou mèt fè 10 an ap aprann konn moun nan. Sa m ap di w la, la pa tout gason k ap di w li non, because depi nèg la vin fè bagay li menm, l ap montre w syèl la wouj pou l fè bagay, pa nan syèl la ble. Men menm, m pa konsa because m gen yon pitit fi ke m renmen anpil, m gen pitit fi though, you feel me? Sa vle di pitit mwen se tout sa m, tout sa m pi renmen nan lavi m, ke se m gen fi ankò. Sa vle di, menm si m ta yon jan avan, kounya m oblije amelyore bagay yo. Trust me, se pa manti m ap ba ou. Ou konprann? Because pitit fi m, se sa m pi renmen nan lavi m, ke m pa t ap janm renmen kòmsi pitit fi m ta tonbe nan yon trouble pi devan, lè m ta vin granmoun, you feel me? Se sa k koz whatever moun kòmsi ke m ap meet, m toujou fè yon jan kòmsi menm si m konnen m pa bon, m pa Jezi, m pa pafè, bro, men m toujou fè yon jan, like, pou m fè w retwouve w, pou m mete w nan ou menm. M pa konn si w konprann. Yeah, m konprann ou. Ou konprann sa m di w? Paske depi m ap pale avèk yon moun a whatever moun m ap pale a, m eseye w fè m konfyans. Because si w pa fè m konfyans, ou p ap ka avè m. Paske m gentan pa ekri konfyans lan. Figi m pa make fè konfyans. Ah, yeah, yeah, m pa pral, that's true. M konn sa lakay mwen deja. Se pa yon bagay ke m pa konnen. Men, kounye a la, pandan m gentan konnen m se pèsonaj sa, nan ki sans kòmsi whatever moun, kòmsi sa m ap vann nan, m pa pral ba w manti, se li k fè m fè kòb, se li k fè m fè, ki fè tout afè m, ou konprann? Men kounye a la, moun ki nan lavi m nan, kijan m pral trete l, kijan m pral fè l santi kòmsi pou l ka pran m diferan. M pa konn si w konprann. E sa k fè whatever moun m ap meet, m ap pale ansanm avè l, m fè w fè m konfyans, man. Paske sa m pa dakò ou fè, m p ap pran plezi nan fè w li, though. M pa pral, m pa pafè, bebe. Trust me. M pa yon Bondye, m pa, like, m pa, m pa konn si w konprann. M konprann sa w ap di. Yeah, but men, m ka pwouve w diferan de sa y ap di avèk de sa ke ou ka panse. Yeah, ban m di w, m pa gen pwoblèm. M tande tout sa moun ap di yo, but e aksyon k ap fè m tan panse diferan. Listen, se sa m pral, se la m bezwen rive avè w, se la m pral rive avè w. Lè w di yon nèg, w ap aprann konnen l, l ap aprann konnen w, l ap aprann konnen w. Sa nèg la vle w konnen an, e li w ap konnen. Sa w vle nèg la konnen an, e li nèg la ap konnen. Of course. M mèt pran 10 an m ap konnen w. Ou tande m? Enben ok. Se gen, premye bagay ki fè relasyon, se je. Ou mèt kwè m wi. Menm si w tande moun ap di w, yo pa renmen a kè. Si w te avèg ou pa t ap konn sa w renmen. Promise you! Yo, m ap pale bagay serye avè w. M tande. Pa gen moun ke, wè mwen menm, depi je w gen, wè, se premye bagay la. Je w gade l, je w renmen l, epi kè w pral pale a je w. I'm for real. Je t ap gade. Because listen, baby. Si m pa t wè m te avèg, m pa t ap konn sa m renmen. M pa t ap konn si w bèl konsa, m pa t ap konn si w gen gwo devan konsa. E manti m bay? Nah, for real, baby. M pa t ap konn tout bagay sa yo, man. Èske w konprann? Sa vle di depi je w, santiman an se a je w li ye, man. Depi je w gentan feel sa l ap gade a, gen santiman though, you feel me? Depi gen santiman ka gen relasyon. M pa konn si w konprann mwen. Ou konprann? Yeah! Sa vle di, bagay w ap di, ou pa konnen m, m pa konnen w, n ap eseye konn.